Naiji Production li ye. Pa vre? Tande. Naiji Production, kenbe nan men pou nou mache. Gen lajan, bèl ti gason, bon, sa m ta dwe fè la? M ta dwe kite peyi a, bon. Se mwen a genlè m ap oblije poze m la toujou. Waw! Kòman m grangou mesye! Oh Bondye, kote m ap jwenn yon ti manje m manje la mesye? Waw! Oh, se pa rasta k lòt bò a? Ou kwè si m tcheke misye m pa pran? Eh, m pa wè sou li dirèk non. M ap trase yon plan. Ok, konn sa m ap fè? M ap trase yon plan kanmenm. E m ap jwenn misye. Maten nèg poko pran anyen la non men. M ap ouvè bò rasta la menn. Pou m pale ansanm avè misye, m gon ti bagay pou m bay misye. M pa konnen si misye ap vle ban m sa m ap mande l la non, paske yo konnen m pa gen anyen menm. Kèt menn, ban m ouvè bò misye a menn. Mwen pap trayi drapo mwen, pap pase l anba pye mwen. Malgre pwoblèm, tribilasyon, m ap andire, m ap deklare m se Ayisyen. Prezidan! Prezidan, oh, rasta! Prezidan, prezidan peyi Dayiti. Alò, jan m wè peyi Dayiti nan pwen sa, nan mizè, jan m pral prezidan Ayiti la. Monchè, ban m di w. M wè twòp bagay ap pase nan peyi a. Timoun pa ka manje. Manifestasyon. Lari bloke. Malere pa ka al nan mache. M wè twòp bagay nan peyi a mwen menm. M vin di ase nan peyi a. M vin prezidan pou m di ase nan peyi a. Ou wè ou menm, m pral ba w wòl majistra. M pral ba w wòl majistra. Ou mèt bay pawòl. Ou mèt bay pawòl. Jan m wè w la, kokobe tankou w pa prezidan Ayiti. Ah, ou pral sezi wè sa. M ta renmen wè sa wi, m ta renmen wè sa. Tande. Ou pral sezi wè sa. Afè wòl prezidan, afè wòl majistra w ap pale m nan, ou mèt bay pawòl li paske mwen pa kwè w plis ka jwe wòl sa pase m paske mwen menm m gen pa m pral jere lòt ti bagay mwen, ou konprann. Non, non, lè m ap gade w m wè w se yon nèg ki ka fè wòl majistra, m wè w se yon bon nèg, m wè w byen kanpe, ou konprann sa m di w la, m wè w ka dirije peyi a tou. Ou konprann? M wè peyi a vini pou l kraze nan men pèp la, m pral ranje peyi a, m vini, m vini, m ap met lekòl gratis. M ap met lopital. Lòt fwa la, m ap gad manifestasyon k ap fèt nan peyi a kote gaz ap boule, y ap voye gaz, y ap kraze, y ap kraze tout machandiz malere yo. Hein? Èske peyi a pa ka mache konsa? Mwen m vini pou m di ase nan peyi a. Hein? Twòp bagay, twòp bagay gaspiye nan peyi a, m pa ka dakò bagay sa. Hein? Jan m wè w la, ou pral prezidan Ayiti. Oh! Rasta! Mwen pa prezidan. Sa k pase? Sa k ap fèt, dirijan? Ou konnen nan fòm ou. Yo, men! Dep maten nèg poko pran anyen la menn. M pase kote w la la menn pou tcheke m on 20 dola menn. Jis pou m ka jere tèt mwen menn. Yo, pa gen pwoblèm non menn. Kòm ou toujou tcheke m, ou konnen lè yon moun bon avè w, ou sipoze bon avè l tou. Men defwa, plizyè fwa ou tcheke m deja m jere w. M pa janm wè w ankò epi lè bagay yo mal pase, ou tcheke m. Pa gen pwoblèm, m ap jere w men ou konnen. Kòman bagay yo ye menn? Enben ok menn, Bondye ap beni w. Kote mande m? 20 dola. Enben pa gen pwoblèm, m ap ba ou bagay sa yo epi. Oh! Enben ok menn. Sa gen la menn? Mèsi anpil. On ti kòb vin dèyè lanmou wi. Bay jan. M mouri, m mouri, m mouri, m mouri. Sa w konnen k pase, yon grangou k ap tchwe m la. M pa vle vin dwat ansanm avè w, m vini m fè tankou m di w m prezidan, jis pou w ka ban m yon ti kòb pou m ka al manje. M mouri, m mouri, sa m pral fè Bondye? Kisa m te santi la e? Moun ap fè ti kaka tankou w ka prezidan Ayiti. Non, se pa prezidan m prezidan vre, e grangou k ap tchwe m, m vin kote w la, m di si m vin dwat ansanm avè w, ou ka pa ban m kòb la, m vin pase, m vin fè tankou m di m prezidan pou w ka ban m ti kòb m al manje. Se pa 50 goud ou ban mwen la, bon, ou pa gen ankò, ou pa gen ankò, m mouri, m mouri. Sa m pral fè? M ap mouri grangou. M pa ka fè anyen pou ou la non. Mezanmi, sa m pral fè, sa m pral fè? Ou sipoze mete malèz epi lè li parèt la, ou gentan jere. Nèg ki bezwen an, lè li parèt li pa nan bagay, lè li parèt sa l bezwen an, mande l deja, ba li. Ay, kot m ak kòde m? Kot m ak kòde m? E di sa m fè, 50 goud bon l ap bon. Non, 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 m pa gen anyen nan men m la non. Kèt Bondye, kisa m pral fè? Mesye pou mwen, mwen ale. Oh Bondye! Mesye m pa ka fè anyen la pou ou non. Mesye, gad mizè ti malere yo wi mesye. Sa pi regrèt non pou li, m pa ka fè anyen pou li non. Sa ye l. Epi di l egzakteman sa w bezwen an. Aprè, w a ba l lòt ti koze. Men pa pase akote, pa pase agoch, adwat, jis pou w arive vin egzakteman sou sa w bezwen an. Jis di l sa w vle a egzakteman. Ebyen se sa k rive Wilmix jodi a. Wilmix vin chache yon bagay nan men Rasta e l gon grangou k ap tiye l. Men li vini se lòt koze l ap bay. Li pa di egzakteman sa l bezwen. Ebyen Peter ki te pi mal pase l, Peter parèt sou Rasta, li di l egzakteman sa l bezwen an. Ebyen Peter reyalize sa l te vin chèche a. Ebyen jounen jodi a Wilmix ap mouri ak grangou. Men se pa fòt Rasta, se fòt anpil Ayisyen ki pa konprann bagay konsa. Yo pa konprann sa. Lè yo vin kot yon moun vin chèche yon bagay, yo pito ba l pil koze, men jamè yo pa janm di sa yo gen bezwen an. Ebyen, se ti istwa sa nou te pote pou ou. Si w bliye non m, rele m Naidji. N ap tounen pou yon pi bèl.